mete yo rantre men yo byen lwen nan devan yo, epi pou y ap retire bagay anndan devan yo. Oh my God. Bon m di nou, sa pa bon pou nou. Ou konnen ki fè li pa bon pou ou? Pafwa lè w fè sa, l ap fè devan w dilate. Tankou yon moun yo konn di. Bonjour, bonsoir, salut, bonsoir, sa k ap fèt YouTube? Bienvenue sur channel Arden Dorilis la, w ap jwenn prank, vlog, challenge, konsèy, etc. Pa bliye lè w monte sou channel sa, abòne avèk channel la, lè w fin abòne, peze ti klòch la pou w kab jwenn notifikasyon a chak fwa lage yon videyo, epi like, kòmante, pataje videyo m yo, ou pap regrèt mes amours. E m di yon gran mèsi avèk tout zanmi m yo ki toujou pran tan yo, pran san yo pou yo gade tout videyo sa. M te di m ap antre nan videyo a guys, an nou antre nan videyo a ok. Guys, nan pati kò yon fanm, se li ki pi pwòp. Li ki pi pwòp, e se si, se li ki pi endesan tou. Ha, li ki pi endesan. An prensip guys, yon fanm ta sipoze lave devan l 3 ou 4 fwa pa jou. Ok? 3 ou 4 fwa pa jou. Men, lè fi sa fin tankou ta dwe ap lave devan l 3 ou 4 fwa pa jou, e pa nenpòt dlo, ok? Ou ka sèvi avèk, ou ka sèvi avèk, ou ka bouyi ti dlo pou fè twalèt janm ou, ou ka tankou fè twalèt janm ou avèk dlo trete tou, ok? Dlo tiyo, e pa vye dlo pi k ap fè w malad. Ok guys, paske tou guys, ou wè kò fanm, tankou bouboun yon fanm, li trè enpòtan pou nou fè pwòpte ansanm avè l. Sitou medam yo ki renmen fè sèks anpil la. Medam ki renmen fè sèks souvan yo, li enpòtan pou nou lave devan nou plis ke 3 ou 4 fwa pa jou. Ok? Ankò guys, tankou si moun sa ap travay, li pa gen espas tankou pou li fè twalèt li 2 ou 3 ou 4 fwa pa jou, li ka fè omwen 2 fwa. Sa depan de lè travay li lage a, li ka fè 2 ou 3 fwa. Ok? Men tou guys, tankou, si tankou ou menm, jan ke ou, tankou yo toujou di, m gon pwofesè byoloji ki te di m konsa, dlo ou bwè a, ou ka fè twalèt janm ou avè l tou. Ok? Dlo w ap mete nan vant ou la, ou ka fè twalèt janm ou ansanm avè l tou. Ok guys, bref. Ok mes amours, tankou jan m sot di nou an guys, nou dwe fè anpil pridans ansanm avèk sa k rele bouboun nan. Paske se trè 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 enpòtan. Ok, note byen guys, e gen yon bagay nou dwe konnen. Gen 2 tip de mikwòb. Premye mikwòb la se mikwòb patojèn. Dezyèm mikwòb la se mikwòb non patojèn. Ok? Mikwòb patojèn nan guys, se sa ki bay pwoblèm. Se sa ki bay pwoblèm nan. Se sa ki bay pwoblèm nan guys. Pa egzanp, yo konn di konsa ke moun sa ka pran mikwòb sa nan gason oubyen nan kilòt sal. Ok? Men, ou menm, ou konn kijan w ap sèvi avèk kò w, ou konn kijan de, ok, an nou pase sou sa. Tandike guys, mikwòb non patojèn nan, se yon mikwòb ki bon pou kò yon fanm. Ok, li trè nesesè pou kò yon fanm, mikwòb non patojèn nan. Ok? Kò a gen bezwen mikwòb non patojèn nan. W ap di kòman, paske ba, kò a gen bezwen mikwòb non patojèn nan. Sa k fè sa? Se paske mikwòb non patojèn nan, li bon anpil, anpil, anpil pou devan yon fanm. Se li, tankou devan w pa ka viv san mikwòb. Ou konprann? Devan w pa ka viv san mikwòb, men gen, sa depan de mikwòb la. Èske se mikwòb patojèn oubyen mikwòb non patojèn nan? Hein? Èske se yonn nan, w ap chwazi mikwòb non patojèn nan. Egzanp, guys. Gen fi ki tankou, lè tankou y ap fè twalèt djanma, lè tankou y ap fè twalèt djanma yo, epi ou wè yo rete, Yo rantre men yo byen lwen nan devan yo, epi pou y ap retire bagay anndan devan yo. Oh my God. Ban m di nou, sa pa bon pou nou. Ou konnen ki fè li pa bon pou ou? Pafwa lè w fè sa, l ap fè devan w dilate. Tankou yon moun yo konn di a, w ap vin pa gen grenn, ok, m ap lonmen sa, brèf. Tankou jan m di nou an guys, l ap fè devan w dilate, epi ou ka menm remake, menm lè w pa nan gason, epi devan w ka bay ti sant. Nou konprann? Devan w ka bay ti sant bagay, epi ou ka vin yon pakèt bagay nan devan w, menm lè w pa nan gason, devan w ap dilate. Se sa k fè ou dwe fè pridans ansanm avèk mikwòb non patojèn nan, paske li trè enpòtan pou yon fi. Anplis ankò, li gen fi, lè tankou yo rete, yo konn wè yon ti dlo ki soti nan devan yo, aprè règ la yo a prale, li pa anyen guys. Ok? Dlo sa pa gen anyen, tout fi bay li. E se si ou wè ou ta bay dlo, ou pa ta bay dlo sa apre règ oubyen anvan règ la vini, pa mete nan tèt ou, w ap fasil fè timoun. Ok, ban m bwè yon ti dlo. Ok? Pa mete nan tèt ou ke w ap, moun sa w ap anfante. E gen yon lòt bagay guys ki trè enpòtan pou fi, se lè w bwè anpil dlo le moman ke w gen règ. Bwè anpil dlo. Menm lè w pa gen règ, ou sipoze bwè anpil dlo, paske devan w gen yon bagay l ap jete, ou menm fò w gen yon bagay w ap antre. Èske nou konprann? Fò w gen yon bagay w ap antre pandan ou gen yon bagay k ap soti. Ok guys, m pa fè video sa twò long, men fòk nou pale tou, ok? Fòk nou pale, nou gen bagay pou nou di. Tankou ankò gen fi guys ki tankou pran plezi nan tankou achte kilòt, yo p ap lave kilòt sa yo. Non, lè w fè sa, w ap pran enfeksyon. Ok, w ap pran enfeksyon. Tankou e pa kilòt mezi non, kilòt pèpè, tankou w ap achte kilòt la w pa lave l. Li pa bon. Li pa bon pou ou ditou, ditou, ditou. M swete ke konsèy sa yo fè w byen, yo rantre nan ou menm. E atravè videyo sa, guys, m swete ke nou abòne avèk chanèl la si w poko fè sa. E si w fè sa deja, guys, m swete chak lè m lage yon videyo, toujou back pou vin like videyo a, pou kòmante, pou kapab fè m plezi nan fason ke w kapab. Ok, m di yon gran mèsi tou avèk ou menm ki te abòne avèk chanèl la, ki toujou la. Nan yon lòt videyo. Bye! Pa bliye abòne avèk Merline Dorilis. Ok guys, men kòman m te abiye. Ok. M swete videyo sa se rezon ki fè w abòne avèk chanèl la. Bye! Di m sa nou panse de mwen, de penyen an. Ok.